Zanmi m, yon gwo bonswa pou nou tout. Ankò, se Visye Ayiti ki rantre lakay ou avèk host ou, James Celiscar. Yon lòt fwa ankò, nou vin rankontre ansanm avè w, pale ansanm avè w, e nou vin kontinye seri ke nou te genyen sou kesyon viris kowona. E fwa sa, nou pral Ayiti, nou pral sou tèren. Ayiti reponn avèk viris kowona. E Ayiti se youn nan peyi kote viris la antre yon ti san san reta. Donk, fason ke nou reponn, ki efè sa genyen oubyen ki efè sa pral genyen. Ankò, se host ou James Celiscar ki antre lakay ou avèk Vu sur Haïti. Pa bliye, abòne w sou chèn sa, si w gen kesyon, sijesyon, e si w gen kòmantè, fè nou konnen. N ap retounen ansanm avè w, kowona, yon viris ki kounya la nou prèske, li prèske enposib pou ta di li pa nan yon peyi. Prèske tout peyi, e kounya y ap deklare ke yo genyen l. Donk, e to a ap monte. Pa egzanp, nou wè kounya la to Espay depase to Lachin. E pa bò isit, bò kote nou Etazini. Donk, sa a menm se l ap monte. Donk, Ayiti, li rive yon ti san reta. E sa a tou gen de mezi ke nou te pran. Nou ka di ke fason ke nou reponn a li, donk, sa ka koze petèt reyaksyon nan fason jan li rive sou nou oubyen non. Men, yon bagay ki sèten, fason ke nou reponn nan, li bay doub fasèt. Doub fasèt nan sans ke, anpil nan, li gen avantaj, li gen enkonvenyan. Premye fason ke nou reponn a viris la, nou tande l rive lakay nou, kounye a la nou gen 9 ka ke yo konfime, nou gen 25 ka ki sispèk, e nou ka di ke viris sa, lon sans ap ogmante de fason eksponansyèl. Donk, ann di, ann di, sèlman, si chak moun sa yo ke nou di ki kontamine an kontak avèk 20 moun pandan yon semèn, donk ou miltipliye l pa nonb de moun ki kontamine, donk, nou wè, e chak grenn moun ankò pral an kontak, ann di 20 moun ankò, donk de fason eksponansyèl ke viris sa ap ogmante. Men sou ka Ayiti, premye reyaksyon ke gouvènman an fè, li di li koupe pon avèk yon seri de peyi, donk peyi sa yo se peyi wouj. Ladan l, youn nan peyi wouj, se te Dominikani ki bò kote nou an lan, se vwazen an. Bon, ka vwazen an genyen l, donk nou koupe pon avèk vwazen an. Men, eksepte ke nan koupe pon avèk vwazen an, nou di ke nou ka antre avèk pwodui, nou ka antre avèk komès. Wi, men pa bliye ke viris la gen yon nonb de tan ke l ka viv deyò. E anpil nan pwodui sa yo, se yon moun ki kontamine touche l. Donk, la, e se nan kontenè ki refrijere ke y ap pote machandiz sa yo, anpil ladan yo, paske anpil ladan yo se manje. Donk, li gen anpil chans pou l rete, pou l viv sou pwodui sa yo pandan ke n ap pote yo. Sa se youn. Men, ann di tou, si n ta di n ap fèmen pòt nou nèt avèk Dominikani, sa k pral pase? Kòm nou konnen, e fèmen pòt avèk Dominikani prèske enposib. Enposib nan sans ke nou pa pwodui ase e nou gen anpil tan depi sa pa fèt. Donk, te gen yon tan ke nou te di dan lèzane 70 e ozanviwon, e nou te di ke Ayiti li ka sipòte tèt li, donk nan kesyon afè manje. Men, kapo te vin tonbe nan ane 80, lè vag kesyon globalizasyon an kòmanse ap parèt sou Ayiti, 90, ane 2000, Ayiti pa nan kesyon li ka bay tèt li manje ankò. Nou gen yon sèl kote n al pran manje se Dominikani epi sa k soti lòt bò dlo pa bò kote nou Miami. Donk si nou di n ap fèmen pòt nou e se nan sa te pou mwen nan kesyon politik gouvènmantal la, si nou gade nan fason ke yo reponn, gouvènman an reponn, li kite pòt ouvè a Etazini e l kite pòt ouvè a Dominikani pou danre antre. Ok, pou kesyon Dominikani, si n ta di n ap fèmen l rete konsa, m pa konn konbyen tan ke gouvènman an pral fèmen l, si yo ta di y ap mete yon wola sou kesyon manje, sou kesyon danre, sa k pral pase? Donk, mwen menm, sa m sispèk ki pral pase, si sa ta fèt, si sa ta fèt, nou pral gen menm pwoblèm ke nou te genyen dan lèzane 2009, nou pral genyen ankò food riot, nou pral genyen ankò e pil manifestasyon sou kesyon afè manje. Sa se yon bagay. E pou kesyon bò kote Etazini, pa egzanp, lè yo di yo kite l ouvri, e pa bliye, nan lajan ke dyaspora voye a, yo di ke yon majè pati soti ladan tou vè Lèzetazini. Donk, pa bliye tou gen jewopolitik la tou. Donk, jewopolitik la se youn, men gen yon lòt faktè ekonomik ki antre ladan tou, sa se yon lòt ki antre ladan. Dezyèm bagay nan kesyon kowonaviris la, nan fason ke Ayiti ap deal avè l, mezanmi, fò n pa bay tèt nou manti, enfrastrikti la, sa se yon lòt zafè. Daprè sa gouvènman te di, daprè sa yo te pibliye ke nou gen yon afè de 200 kabann. pou moun sa yo. E 200 kabann, ann mete l nan kontèks global, nan fason lòt peyi ki gen kapasite ka reponn a viris sa. Pa egzanp, pou kesyon Itali, donk se totalman yon dezas. Espay, se totalman yon dezas pou kounye a tou. E pa bò kote nou, Etazini, donk bagay la vrèman, li kòmanse depase yon pwopòsyon ki yon lòt nivo. E lòt peyi ankò, se menm bagay. Kote ke doktè kòmanse ap vin fè yon desizyon, kiyès k ap viv, kiyès ki pou mouri. Donk, sa se desizyon pou nou moun pa ta janm rive ladan l. E donk, si nou rive nan Ayiti, enfrastrikti la, li, nou deja konn kijan l ye. Donk, pa lapenn pou nou di ke nou gen sèlman 200 kabann, donk, ki prè pou sa. Sa se youn. Sa se sa k te di. Daprè done ki pibliye, ki te fèt, rechèch ki te fèt depi 2018 sou kesyon maladi transmisib e tout sa, e viris sa yo, pa yon òganizasyon ki te rele REACH. Donk, yo di ke nou genyen vrèman an preparasyon afè de 124 kabann e pou kesyon afè lopital. Men nan 124 kabann nan, an tèm de sa k rele emergency intensive care, Intensive care unit nou genyen an, si n ap pale de ICU, nou gen sèlman 5 kabann ki vrèman reponn a kesyon sa. Donk, si nou sèlman gen 5 kabann ki reponn a kesyon sa, ann di ke jounen jodi a nou gen 8 ka, nou deja depase kantite an tèm de enfrastrikti medikal, enfrastrikti sanitè, nou deja depase sa. Sa se youn. Enfrastrikti sanitè, nou pa gen sa. M sonje lè m t ap grandi, te konn gen nan zòn riral yo, te konn gen sa k rele lavwa e ben e tou sa. Estrikti sa yo, sa lè te Kamèp te egziste, tout bagay. Men alèkile sa yo pa egziste ankò. Donk, ki kote moun pral jwenn dlo vrèman pou kenbe yon pwotokòl sanitè, donk pou viris sa pa pwopaje. Sa se youn. E ann di pa egzanp lòt bagay ke moun bezwen, tankou savon pou lave men w. E pa bliye ke e pa nenpòt tip savon pou lave men w. Paske gen savon ki antibakteri, se li pou ta jwenn. Men èske vrèman nou gen tout bagay sa yo an Ayiti pou nou reponn a kriz sa a, donk, ke n ap fè fas a? Sa se 2. Twazyèm bagay ke nou genyen, mezanmi, twazyèm bagay la ke m panse se pi gwo pwoblèm nan, nou gen yon pwoblèm de edikasyon. Edikasyon, nou gen yon pwovèb ki di, evite pa kapon. Donk, mezanmi, ann aplike pwovèb sa, evite pa kapon. Donk, an nou gen yon lòt ti pwovèb ki di mikwòb pa tchwe Ayisyen. Atansyon! Kowonaviris sa, l pa konn si w te blan, si w te nwa, si w te anwo, si w te anba, li pa bezwen konn si w se ti nèg, si w se gwo nèg, si w se ti zouzoun, si w se gwo zouzoun, nenpòt sa w ye a, l ap rive sou ou. E lè l rive sou ou, l ap frape w di. E pa bliye, li vole wo, l frape di. Konsa, sa se youn, evite pa kapon. Nou gen de bagay nan twazyèm kategori sa. Nou gen yon pwoblèm de edikasyon. Edikasyon sanitè e tout sa. Nou gen yon pwoblèm edikasyon pa menm pa rapò a pwovèb nou yo, kòmsi ki kwè yo di mikwòb pa tiye Ayisyen. Non, mikwòb tiye Ayisyen. Donk mikwòb sa l ap tiye nou si n pa pran prekosyon avè l. Donk, sa, se yon pwoblèm edikasyon li ye, e m santi sa, fò moun ta chita sou li, fò pèsonèl medikal yo ki gen responsablite pou edike popilasyon, pou edike pasyan yo. Donk, fè travay sa pou nou mezanmi, edike moun yo, pou yo prepare yo, pou yo lave men yo, pou yo pa rantre an kontak, pou yo kenbe distans sosyal, pou yo pa bay moun lanmen, pou yo pa touche vizaj yo lè yo fin, oubyen mete men nan bouch yo, tout bagay sa yo. Donk, lave men yo avan manje, donk lave men yo avan, apre yo fin fè bezwen yo, tout bagay sa yo, mezanmi, evite pa kapon, evite pa kapon, aplike pwovèb sa, mezanmi. Paske viris sa, li ap bay pwoblèm du moman ke l kòmanse pwopaje an Ayiti. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, nou gen nan twazyèm aspè sa, nou gon pwoblèm de misinfòmasyon. Misinfòmasyon an, tout moun yon sèl kou, tout vini ekspè nan domèn nan. Moun k ap bay done sa yo, se vrèman se pa moun ki kalifye, m ta ka di, nan domèn nan. E pa moun ki nan domèn medikal. Mezanmi, kite doktè yo fè travay yo, kite enfimyè yo fè travay yo, kite moun pèsonèl medikal yo, ekspè medikal yo fè travay yo nan domèn nan pou yo edike popilasyon an. Sispann mete bagay deyò, ki sa k bon pou kowona, ki sa k pa bon pou kowona, ki sa k bon pou viris la, ki sa k pa bon pou li. Si w pa nan domèn nan, se pa travay ou. M pa di ke m pa retire posibilite pou ke medsin tradisyonèl mache vrèman. Men mezanmi, sispann, paske e pa tout, nou pa konnen vrèman sa k mache, sa k pa mache, pa ko gen yon bagay vrèman ke nou konnen ki mache. Donk, tout sa se gen moun ki plizoumwen, yo te genyen l nan lòt peyi. Donk, Lachin kòmanse ap bay anpil espwa. Moun ki te genyen l, donk ki rekipere. Men, kite done sa yo vin jwenn nou pou n konnen ki sa k te fèt, ki sa k pa t fèt, ki prekosyon ki te pran, ki sa k pa t pran, konsa pou n konnen avan ke n kòmanse simaye bagay mete deyò, donk pou nou di se sa k mache, se sa k pa mache. Donk, domèn sa pa domèn nou. Wi, nou konnen ke gen anpil bagay nan medsin tradisyonèl ki mache. Men mezanmi, lè n ap mete enfòmasyon deyò, konn ki enfòmasyon ke n ap mete deyò, enfòmasyon sa yo fò yo verifye tou avan ke nou mete yo deyò. Se pa tout enfòmasyon ke w annik jwenn konsa epi li di w lage l konsa, epi w annik mete l. Sa se twazyèm aspè nan batay kont viris sa an tèm de Ayiti ki ap bay pwoblèm. Paske gen anpil bagay ki deyò a, donk, sa se yon pwoblèm li ye. Twazyèm, katriyèm bagay ki se yon reyaksyon, m ta ka di se fas a panik la. E se fason ke nou aplike bagay yo. Wi, donk li bay yon pwoblèm nan sans se vre se yon desizyon pran bridsoukou pou yo di tout moun chita lakay yo. Donk, kòm ou konnen bagay la, anpil fwa nou pa genyen vrèman nan men nou pou nou te gentan mete prepare, pou nou te fè chita lakay nou an, e m ka konprann sa. Donk, sa se, tout sa, wi, sa yon sitiyasyon ke nou ka konprann. Men nan menm tan tou, desizyon ki te pran, li pran yon fason pou evite ke maladi sa, viris sa pwopaje, pou l pa gentan repann. Bon, ann di, pa egzanp, jiska prezan, yo di ke ka yo konsantre nan Latibonit, Sid, Sidès avèk zòn metwopolitèn de Pòtoprens. Kounye a la, sa se sa nou konnen. Nou pa ko konnen pou lòt kote. Mwen menm, nan estimasyon pa m, pou jan moun vwayaje yon sans rapid kounye a nan peyi a, li ka gentan nan lòt zòn ke n pa menm konnen. E pa bliye ke viris sa, li pran tan avan ke li montre siy yo. Konsa, yon moun ou ka enfekte 14, 15 jou jiskaske ou gentan kòmanse montre siy ke w enfekte. Konsa, li pi bon ke nou swiv mezi sa yo, donk pou nou chita, pou nou pa pede pwomennen, e si n pa bezwen, e respekte konsiy ke yo mete sou nou yo, e se vre yo yon sans di, men kanmenm, e si w abouti lopital, e nou konn enfrastrikti la deja, li pa reponn, e m ka di nan yon sans ou gen plis chans pou mouri a viris la ke ou siviv. Donk, li preferab ke ou soufri kounye a, ou pran distans sosyal ou, ou soti lè ou bezwen, ou fè sa k nesesè, olye w ap pede pwomennen oubyen mete nan tèt ou ke viris la pa egziste, se yon bagay yo di, se sesi, se sela. Donk, mezanmi, prekosyon pa kapon. E pa bliye, abòne nou a chèn sa, e pa bliye tou, mezanmi, pwoteje tèt nou, lave men nou, respekte konsiy yo. Ankò, se James Cedescar ki te ansanm avè w nan Vue sur Haïti, a yon lòt solèy. Kenbe la zanmi m.